Bonjour, bonsoir YouTube. Ankò yon fwa, non pa m se Bernard Pierre, li se toujou pitit Bondye a ki rantre lakay ou e nou vin fè w konnen sa k ap pase atravè lemond. Jiskavan nou kòmanse, prete nou kèlke segonn, se jis pou nou di kòman ke pou kapab abòne avèk chanèl lan, yon bagay ki osi senp. Desann anba vè ladwat gen yon ti bouton wouj ki make s'abonner, klike sou li. Lòske w fini, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, de fason a chak fwa nou pibliye yon videyo, w ap gen yon notifikasyon pa YouTube k ap fè w konnen. E nou ankouraje w pou kapab abòne avèk chanèl la, pibliye chanèl la, a ankouraje fanmi w, zanmi w, donk pou kapab abòne ansanm avèk chanèl la, se de fason pou chanèl sa kapab rive plis grandi, paske nou vrèman ap avanse. Donk nou pral tonbe dirèkteman nan peyi Kore di Nò avèk lidè Kim. Nou konnen le prezidan koreyen, donk ki se le prezidan Kim Jong-un, ebyen la avan mèkredi la ki sot pase la, misye sot teste yon misil ankò. Bagay sa fè anpil pale anpil nan mond lan pa rapò de misil Kim lage sou lamè Japon. E se pa yon sèl, li voye 2 misil sou lamè Japon, kòm nou konnen sou prezidan Donald Trump, kòman ti bonnonm sa li menm li te lage anpil misil nan mond lan, e sèt fwa si nou gen nouvo prezidan ki se Joe Biden ki fenk pran pouvwa a la 20 janvye, ebyen Kim Jong-un retounen avèk menm stil ke l te gen anfas Donald Trump la. Bon, de fason n ap mande, n ap poze tèt nou yon kesyon, je crois, donk kisa k pouse Kim donk pou l ap voye misil enpe patou atravè lemond konsa? Èske se pou ameriken kapab vin negosye yon bagay avè l ke l bezwen, oubyen se jis pou yo, pou ameriken kapab wè li menm se yonn pami lè grann pisans, donk ki gen anpil kapasite de nikleyè zam, ki vle di nenpòt peyi pa ka gen, pa ka kouri sou Kore di Nò nenpòt ki jan, paske si w kouri sou li, ebyen nenpòt sa w jwenn se pa w, paske li fè konnen lakay li gen anpil zam nikleyè e anpil balistik ki vrèman danje, kote ke yo tonbe ka fè anpil dega nan mond lan. Ebyen, nou pral tonbe ankò di kote de Lèzetazini, n ap toujou rete ansanm avèk prezidan Joe Biden, e avantyè la ki voye yon pinga bay prezidan Lachin nan ki se Xi Jinping, ebyen, nan pinga ke l voye bay Xi Jinping, donk fè konnen Lachin pa respekte dwa imen, e Lachin gen yon pòsyon travay l ap fè nan Taiwan, donk ki pa osi byen pou anba zye lemond, ebyen yo fè konnen si prezidan Lachin nan pa fè yon ti retrè sou jan de desizyon sa yo ke l ap pran an, ebyen gen posiblite la yo pral vide sanksyon sou Lachin. Ebyen Lachin bò kote pa l, li di li menm li pa gen pwoblèm ansanm avèk Lèzetazini, si Lèzetazini chwazi pou vide sanksyon sou li, men yo fè konprann yo menm nan moman an, yo pa plis wè pou yo ta antre nan pwoblèm, diskisyon, yo plis wè pou yo met tèt ansanm, donk se jis pou yo kapab wè kòman yo kapab chanje klima a, paske yo fè konprann klima a si tèlman vin bay, vin trè danje la nan moman an, paske kantite chalè donk klima ap degaje a, li pa bon pou lemond, donk fòk yo fon mwayen la pou yo depanse dè bilyon dola, donk se jis pou yo wè kòman yo ka rekipere tanperati a, paske yo fè konprann tanperati a vrèman, vrèman egzajere nan moman an, paske klima a, chalè sa a, li pa bon pou lemond. Fòk yo fon mwayen la pou yo met tèt ansanm, donk pou yo wè kòman yo ka travay ansanm pou yo avanse, se jis pou yo gen aksè pou yo chanje klima ki k ap degaje aktyèlman la. Epi yon lòt bò, ann Ayiti, nou toujou konnen se menm sispenn yo, donk anyen pa chanje. Donk peyi sa a, donk ann Ayiti, avèk gouvènman Jovenel Moïse ki an plas depi an 2017, e nou, li pral konkli la jis pou an 2022. Ebyen, jiska mentnan, donk se brigandaj, donk kote ke peyi sa a, sou chak 100 moun, ou kapab twouve 7 moun ki gen aksè, donk pou kapab soutni manje oubyen. e pou fè, ki gen mwayen ekonomik nan peyi a pou kapab manje. Donk chomaj la vrèman moute, moute prèske a 100% an Ayiti, paske pèp la ap rele ke yo pa gen manje, yo pa gen anyen pou yo kapab osi viv, paske lafen prèske fini ansanm avèk yo. Ou menm ki ou twouve w nan dyaspora, donk Bondye te fè mwayen ou te kite peyi sa a, donk ou retwouve w nan dyaspora, ebyen ou kapab di mèsi Bondye paske jounen jodi an ou pa nan pwoblèm ke Ayiti ap afwonte aktyèlman la, donk kote ke pèp la vrèman dezespere pa rapò de sa ke ou te panse gouvènman oubyen le prezidan Jovenel Moïse te ofri ou depi nan kanpay 2016 pou ale 2017, ebyen yo pa fin retwouve l menm, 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 menm ditou nan gouvèneman Jovenel Moïse lan. Ebyen nou konnen bandi toujou, bandi yo toujou ap devaste peyi sa a, nou konnen nou gen Gran Ravin ansanm avèk, nou gen Gran Ravin ki mete la, donk nou konnen nan Gran Ravin kòman bandi yo ap vrèman, vrèman ap fè anpil dega ki pa bon, donk pou peyi Dayiti. Epi yon lòt bò, ou menm ki se imigran, donk ki gen aksè, donk ki te gen vòl nan Copa Airlines, donk nou a chak videyo ke nou toujou prezante, nou pale w, nou fon yon ti rapèl tou kout ansanm avè w konsènan de Copa, ebyen, mwen ankouraje w, donk si w poko te kòmnse la, vwayaj ke w te gen depi lane 2020, donk, mwen ankouraje w pou w kapab pase nan ajans ou, al kòmnse la, paske Copa pa fin gen aksè pou vwayaje, paske pa rapò de deklarasyon ki tonbe, donk Copa pap vwayaje ditou nan moman an. Donk ou menm ki gen kòb ki deyò depi byen lontan, ki gentan fè yon ane pou ale, donk se pase nan ajans kote ou ki ou t achte l lan, se jis pou rekanmse la biyè w la, donk an aprè, pou ajans lan kapab di w sa ke li gen pou l kapab di w, l ap di w li. Ebyen nou pral tonbe nan peyi Brezil, mezanmi bagay la pa fin dous nan kovid 19. Brezil pase a plis de 304 mil moun ki deja pèdi lavi yo. Epi yon bagay ke nou pa t espere, nou konnen, e li rive fèt nan peyi Brezil, paske Brezil se dezyèm peyi donk ki plis touche nan kovid 19. Apre Etazini ki vini an premyè pozisyon avèk plis de 550 mil moun deja mouri nan peyi Lèzetazini, nou gen Brezil ki vini a 304 mil moun ki mouri. Ebyen Brezil la, bagay yo pa fin dous, pa jou 3 mil moun ap mouri nan peyi Brezil pa jou nan kovid 19, e jiska mentnan gen yon vaksen donk ki sòti, men se byen malere poko disponib pou tout peyi, paske se kèk peyi ki gen aksè ki gentan jwenn vaksen an, paske nou konnen total de moun k ap viv atravè lemond, li anviwon de 8 milya dabitan, ebyen nou konnen avan ki pito pou yo ta kreye vaksen pou kantite de 8 milya dabitan, ebyen travay la ap mande anpil, anpil, anpil tan, donk yo gentan kreye tout vaksen sa yo. Sèl Etazini te fè konnen nan mwen de yon mwa yo t ap vaksine mwen de 100 milyon moun, e sèlman Etazini, bon, ki gen yon popilasyon total k ap viv lakay li ki anviwon de 300 milyon e kèk, ebyen nou konnen bagay yo pa fin dous anba zye lemonn, ki vle di a pa rapò de kovid 19. Epi yon lòt bò tou Chili, bagay yo pa fin klè la nan peyi Chili, yo retounen avèk karantèn nan nan peyi Chili, kote ki samdi dimanch yo pa asèpte pèsonn moun kapab siyone nan lari, paske si yo ta kwaze avè w nan lari, ou gen amann, leta ap fè w peye amann, lapolis ap arete w, enpi leta ap fè w peye amann. De mèm pou Brezil tou, samdi dimanch, yo pa asèpte pou anyen ouvè, donk yo de lendi ou vandredi, donk tout bagay kapab fonksyone nòmalman, men samdi dimanch, donk yo mande fèmen tout bagay asèpte mèlkad, sipèmakèt, ansanm avèk yon famasi, lopital ki gen aksè de ouvè, paske nou konnen jan de bagay sa yo se yon ka emèjennsi, donk se konsa ke l ye. Ebyen, ou menm nan, n ap di w, donk ou menm ki renmen gade feyton, donk n ap ankouraje w, Donk nou gen Sans Rival Promo TV, donk demen si Dye vle la ki pral fè premyè aparisyon yo, donk kote ke yo pral lage premye feyton, yo pral kòmanse, yo pral lage premye epizòd la demen si Dye vle, nan feyton ke yo gen yo pral jwe a. Donk nou mande w rekonekte apati de 4 è pou ale 5 è demen. Donk ou menm, mwen menm pèsonèlman, donk ki k ap prezante w videyo sa, mwen menm m ap deja devan televizyon mwen pou m ka gentan gen chans pou m gade epizòd Sans Rival Promo TV e nou gen Ernesto donk ki pral jwe ansanm avèk Sorel. Ti mesye sa yo pral byen bèl e prezan nan feyton demen si Dye ve a. Donk mwen ankouraje nou, ou menm k ap gen aksè pou kapab li videyo a, donk demen si Dye ve, senpman depi w ale sou YouTube, tape. Depi w ale sou YouTube sèlman tape Sans Rival Promo TV, w ap gen aksè pou kapab gade feyton ke premye epizòd feyton Sans Rival Promo TV a ap tonbe demen si Dye ve. Depi l fè 3 zè, w ap gen chans pou kapab gade premye epizòd la. Donk, se la ke n ap mete yon fen nan videyo a. Donk, se toujou menm jan an, mwen remèsye w, ou menm ki abòne avèk chanèl la e ou menm k ap kontinye fè l. Donk, mwen di w mèsi paske travay la vrèman ap avanse vè lavan. Donk, mwen ale, ret konekte, pita n ap tounen pou plis enfòmasyon. Que Dieu vous bénisse. À plus tard, si Dieu voulons.